Konbyen kòb yo peye w pou vin jape la konsa? Wè, ou ka di m ap jape vre paske m ap pale avè w, se yon chen w ye, si w ka gwòs fanm pou di w p ap okipe pitit la, se ou sa plis ke chen. W ap okipe l wi. M di w pa bezwen fè tout sa sou ou wè ti bòl ble w gen kay kenn li an, mèt tèt frèt li p ap kraze l, l ap toujou kite l pou ou. Kòman ti bòl ble a, on ti grangou m ye? Kòmsi m ap pale ansanm avè w, ou gwòs tifi an, ou pa vle okipe pitit lan, ti bòl ble sa yo k ranpli l manje lè m vin manje lakay li? M ansent, w ap mande pou m jete pitit. M twouve w trè pèmèt Divi Jay. Ou wè? Jou ou ta kwaze m sou wout ou, ou gen malè, ou menm repete bagay w ap di pou m jete l la, m flanke w sabò. Tonnè boule m manti. Kòman tonnè boule w manti? Kòman manti a? Bon m di w m ta fout ou yon sabò di manti. Sa w fè la? Sa w wè m fè? Apa w fèmen nan figi m? Sou ranse w ka pran plis toujou. Pa avanse sou mwen non. M ap rele anmwey m fè w vin mare w la. Talè, nan figi m menm ou chwazi leve men? Wè. Ey, ou wè si ou pa t gentan di m ou gon ti kaka 100 savon nan vant ou, trust me. Pa, pa repete sa ankò. Bouch mwen, mwen m ka di sa m vle. M pa ba w dwa pou trete pitit mwen de kaka 100 savon. Ey, ou wè si w ap pran pòz otonòm ou sou mwen, mwen m ap desann. Ou konn a kle m ka desann. Desann la m ap tann la. Wè w pa t vle okipe l, m ap fè pitit mwen. Fè pitit ou? Egzakteman. Kiyès k ap okipe l? M pa kwè sa gade w. M gentan di w pa p okipe l. On ti malandren w ye, malandren m pa konnen jan yo di la. Ou se on ti voksal k ap mache, k ap enpresyone moun. Ou pa, ou pa. Wè bouch ou? Evite, evite fè, evite fè menm konsa. Tande m, tande m, tande m. Wè bouch ou? Wè si w pa bay bouch ou manje, mwen ansanm avè l pa pou mwen avè l. Evite kenbe men. Evite, evite. M pase. Ki kilè manzè ka manje pitit la anndan vant mwen? Monchè, e patnè m ou ye. Si m gon bagay k ap domine m, li nòmal pou m rele w pou m di w sa menn. Yeah, pale avè m. Yo, bagay sa tèlman ban m pwoblèm menn. Shit. Kisa? Ki bagay ki ba w pwoblèm konsa? Monchè, e mennaj mwen ansanm avèk manman l ki pa janm ka alèz konsa wi baz. E kòmsi moun sa yo pa renmen m san bro. Tèlman yo toujou nan diskisyon wi menn. Sa k ap ba w pwoblèm konsa? Ah monchè, imajine w pou gon fanm menn pou l pa ka alèz avèk pwòp manman l, pou l pa ta ba w pwoblèm bro. Di m byen, ou se yon pitit tou menn, oubyen renmen w renmen avèk fi a bro? Bro, ban m di w byen menn, se yon bagay nòmal li ye. Si fi a pa ka alèz ansanm avèk manman pa l, imajine w, e manman pa m, kòman l pral trete l? Donk, ou gentan mete w nan yon pozisyon la w ap jije youn. Sa vle di ou gentan met nan tèt ou se mennaj ou ak pa bon, pa vre? M sezi wi, m pa t panse m t ap kwaze ansanm avè w anba a non. Ou konnen, sa nou vin bay ti vizit la. Okontrè sa mwen enterese ansanm avèk kouzin ou, ou toujou bay ti vizit. Men vwazen ki tou li la wi. Ah enben. l. E ban m rele l oubyen w chita nan salon pa ansanm avè l. Kenny! Kenny! Oh, patwon. Wè Kenny mwen. Bon, Kenny di m konsa l al wè kouzin li. Pa t rele w l te di w sa? Kote l di w l ale? Kay kouzin li. Lakay mwen. Ken, kot telefòn mwen? Ken, m gen telefòn mwen nan machin nan. Sa Kenny ap fè la? Ey, si w konn sa k pase, m pa konn sa w pral di, men mwen m vin kote w la, m tande w di e lakay mwen w ale, degaje w ban m yon pawòl, tande! Degaje w paske mwen m pa ka fè anyen pou ou. Rete! M tèlman sezi men m ap tranble. Oh! Non, m pa, kòmsi m pa fin di sa. Non, monchè, ou pa ka jije yon sèl moun. M pa kwè ou poze youn kesyon deja. Ni mennaj ou, ni manman l. Non, m pa t ap janm poze kesyon, monchè. Epi gon lòt bagay ankò. Lè w pa ka ap jije youn. Sa w konnen k vin pase ankò? Pale avè m. M pa konnen, menn. Mennaj mwen an pa janm vle kite m pale ansanm avèk manman l non, menn. Depi m fon ti pale avèk manman l, se gwo zen. Tèlman m pa sitire bagay sa. Ban m di w. M pa ka di w se mennaj ou k pa bon. M pa ka di w se manman w k pa bon. Ou pa t ap janm ka di mennaj mwen pa bon, mennaj mwen deja mennaj mwen. Ou pa t ap janm ka vin di mennaj mwen pa bon, monchè, ki bagay sa? Èske w konn tande bagay sa repete souvan? Manman gen pwoblèm avèk pitit. Oh. Sa k pase kouz? Ou jwenn li? Wi, m jwenn li. Sa l di w? Lè l te pase lakay ou a, li pa t wè w. Kounye a la, li pase al achte kèk bagay, annapre l ap rantre. Ah, ok, sa m konnen. Enben, pa gen pwoblèm non, m ap tann li. Enben ok, pa gen pwoblèm non, ou mèt. M la wi. Ou mèt ret la, tann li pou lè l vini. Enben ok kouz, pa gen pwoblèm. Dakò. Bagay sa dwòl, m twouve l dwòl. Ban m di w, wè grenn konsèy m gen pou ou. Se antre w antre nan fanmi an baz. M kwè pwovèb sa di, rat sal lave an fanmi, yon bagay konsa. Bon, kite moun yo jere afè yo. Ou menm kòm se mennaj la w genyen, si w alèz avè l, ou ka poze l kesyon, ou ka chache, eseye chache, konnen sa k genyen. Men se pa sa k pou ap ba w pwoblèm frè m. Viv pa w avèk, viv vi pa w avèk mennaj ou, epi kite bagay la mache menn. Mwen menm sa se konsèy pa m m gen pou ou. Tande, tande. Tande sa w di an, m eseye konprann li tou wi men. Menm, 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 kote w te ye la? Pitit, ou sove m la wi. Adje. Sa w konnen? Te kwè vye nèg ki rele DVJ la. Pale m. Ki rele m. Li mande pou m vin kote l. Epi m ale. Konnen depi m wè a mesye sa a e tenten sèlman l pale. Devine kisa l ap mande m? Sa l ye? M pa konnen. Pale, m pa ka devine. Pale, pale, pale. DVJ mande pou m retire timoun nan, pou li pa di retire, pou m jete l. Kòman, kòman jete timoun nan? Kòman jete timoun nan? Mwen, men mwen menm, sa m vle w fè, sa m vle fè w konprann bro, imajine w menn, ou gen mennaj pa w, ou gen mennaj ou. Nòmalman, m ta sipoze kòmsi pase l lòd, kòmsi pou l pale avèk manman l nòmal. Pase l lòd? Kareman monchè, oh, nòmalman bro. Manman ansent, li fè pitit, li okipe l. Yo gen pwoblèm pa yo, yo pa jere l, se ou menm ki pral fè yo jere l menn. Ou fou baz. Yo. Si w antre kò w nan bagay konsa, e ou k ap antò wi menn. Men baz, y ap fin manje w epi y ap byen. M ap santi m kòmsi initil tou monchè, oh pa fè sa monchè Stasson menn. Sa w ap fè m la menn? Baz, patnè m wi, grenn konsèy m gen pou ou, si w alèz avèk fanm nan, se poze l kesyon. Konsa. Ban m di w yon bagay, bagay DVJ sa, fò w met yon fen ladan l wi, sinon l p ap bon pou nou non, paske nou deja fè plan nou. DVJ sa ap gate plan nou wi, wa di m te di w sa. Pa degaje w. Mwen se ti DVJ ka fè mwen tire sak nan vant mwen an. Lè m di w sa pale la. M kase met nan bòl li. Sa m konnen. Se pa kouzin mwen. Oh, m di l anpil pawòl. Men Dividjay pèmèt. Ou dakò ou pa pran pitit ou jiskaprezan? Ok. Ou rele m byen serye, m chita lakay mwen, kay mari m, w ap mande m pou m retire timoun? Chache konnen, men pa foure kò w nan bagay konsa. E sitou, ou aprann, se depi w ap pale avèk mennaj la, avèk manman alò, mennaj ou fache. Wi men. Gen. Gen yon bagay ki ap kache. Si w pa ka vini dwat, pase sou kote poze l kesyon men. Poze mennaj mwen kesyon. Ya, poze mennaj ou kesyon. Ou di mwen swiv pou wè kòman sa ap ye. Ben ok men. Pa gen yon ka fè ankò non frè m. Pa gen pwoblèm but m tande sa w di yo men m ap eseye aplike yo a la lèt men. Epi m konn sa m fè. Sa k tonbe a mwen m ap fè w konnen tande zo. Yo, respè men alèz. Pa gen pwoblèm frè m. Men Dividjay tèt Dividjay pa bon. Pinga l konn fimen krak non. Pa fè m ri konsa. Kòman l fimen krak la? E pa mennaj ou. Pa mennaj ou l te ye. Ann bay bagay sa valè. Kounya la e valè pou n ap pale de bagay sa yo. Ou fè m chita la twòp wi. Epi ban m di w kounya, wè lè w ap bay manti w yo mete m okouran tande paske m p ap la toutan pou m ap kouvri pou ou. E pa fòt mwen. Kounya ou vin, sa w vin fè la tou menm? Ou pa konnen m gen bagay m ap jere ansanm avèk Jerry menm. Ou bliye sa? M pa dwe di. Bon manmi, mwen la wi. Men nan moman sa yo m pa vrèman gen tan. E sa k fè m pa pase lakay ou a. Sa w ap regle konsa? Bon, m gen kèk biznis m ap jere. Se sa k fè nou pa wè souvan. Ou konprann? Ok, m konprann. Men de jou an jou, m twouve w ap vin pi bo, pi chik wi. Ya, ou konnen fò nou rele sou kò a. Ou wè sa m di w? Fò nou rele sou kò a si n ap manyen ti mwayen. Non, vant lan p ap gwo, pa enkyete w, m ap jere. Lòt semèn nan m pral nan gym la pou m jere tout bagay, m ap jere prestans lan byen. Ou konprann? Bon, m gon kesyon m anvi poze w, m pa vle w twouve l oze. Ah manmi, e pitit gason ou ta renmen poze m yon kesyon, but m ap tande w cheri. M pa vrèman pase nèg ki nan wotè w, nan laj m t ap pran gason. Men yo di m nèg ki pa twò kout yo pote bèl bagay, èske w gon bèl manch? Bon, e manmi pou byen di w, m pa vrèman wè de kisa w vle pale non. Paske ou anvi m fè l parèt yon ti jan pi vilgè pou m di w mo a an kreyòl. Kèt, ou di m tout bagay, ou pa janm di m ki ankenn li ye non. Li pa bon menm. Kòman l pa bon menm nan? Depi maten kenn li se vomi. Menm manje l pa ka manje, l pa ka kanpe, l pa ka fè anyen. Li pa bon menm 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 menm. E wè pou ta wè Kendy. Sa di Kendy pa chwazi vin viv lakay la, li ret lòt bò a kote w la, l ap vomi, l ap fè tout grimas sa yo. Kouz, ou konnen bagay yo pa fasil konsa. Ou konnen l p ap ka annik leve pou l al deplase pou l al viv avè w. Ou menm sa w fè nan ka sa? Bon m pa konnen, kisa w deside fè ou menm? Pa gen pwoblèm. M gon zanmi m ki doktè, m ap rele l. Ok? W ap pale w di gon zanmi w ki doktè, mwen menm yon apèl sèlman m fè la epi m tou jwenn doktè. Sa k pase? Yon zanmi m ki doktè, ay depi m rele l l ap vini. Non, m pa rive jiske la non. Sof ke ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye deja. E aprè tou, ki bò w ta pral la lè sa w nan lari manmi? He, ou vrèman bèl wi. Ki bò w ta pral la? Ou imajine w m pote w sou do m w ap di m ou pile pwason. Kote m ye avè w lan m vle w rete la. Non, sa vle di. Èske w gon bèl zouti? E pa kòmsi de sa m vle pale ansanm avèk ou non manmi. Ou genlè pa tande sa m di w la. On apèl sèlman sifi. Ok, dat l ap vomi lakay ou a poukisa w pa janm fè apèl sa? Kouz, ou konnen m pa ka ni, fò m te pale ansanm avè w. M pa ka rele doktè a san m pa pale ansanm avè w. Ok, ok, n ap fè yon bagay ki pi senp. W ap fè tchèk bò kote pa w, m ap fè tchèk bò kote pa m. Antouka, pa m nan pi rapid wi, m pa konnen. M pa bezwen konnen. Men depi m rele moun pa m nan, depi m jwenn li, Kenny ap oblije vin kote m lakay la pou doktè a gad sa l gen. Paske m p ap pèdi madanm mwen konsa, ok? Ok. N ale, m ap depoze w lakay ou. Ok. An pasan, m pa vle w panse e de mwen m ap pale. Oh, non manmi, m pa t ap janm met yon bagay konsa nan tèt mwen. Kesyon an m poze w lan, m poze l pou pitit fi m. Bon, manmi, jan m di w lan, lè a kòmanse parèt. Cheri, kesyon an m poze w lan, m poze l pou pitit fi m nan. M ta renmen konnen èske w gen bèl manch, paske pitit pa m nan, moun ki nan vi l lan, ki se ou menm, m ta renmen w byen travay li. Manmi, ou konn sa n ap fè? N ap fè yon bagay ki pi senp, oke? Ou konnen li gentan fin ta, m pa vle kòmsi lòt bagay rive w. M pral kondwi w tande, m pral kondwi w pou w ka rantre lakay ou. Dakò manmi? Ann al non. Ann ale, ann ale manmi. Ann ale, m ap kondwi w. Sa w panse w ye? Kiyès ou ye? Men telefòn ou la m ap pale. Wè Kenny? Wè Kenny ou gwòs li ou di pitit la pa pou ou paske w okipe pitit la? W ap okipe li? Paske mwen menm wè, sa se yon zanmi pou mwen. Talè, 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 talè. Kèt, kite m pale ou pa kab di m talè w ap entewonp mwen. Li se yon zanmi. Li plis ke yon fanmi, m respekte l, m renmen l. Wè pitit sa w ou di w p ap okipe a, m pa konn si se vòlè w pral vòlè, si se chabon w pral vann, m pa konnen jan w ap fè a w ap okipe pitit la wi frè. Talè, gwòs pa w vin dèyè la ou menm. Gwòs pa m mwen vin dèyè? M ap pale w de zanmi m, ou gwòs li ki te gen sèlman ou menm, ou gwòs li ou di w p ap okipe pitit la, mwen vin di w pou okipe pitit la, ou di m si se gwòs pa m. Nou menm jenn gason, kòman nou fè chyen konsa? Sa k pase? Sa w ye menm? Atann, atann, atann. Konbyen kòb yo peye w pou vin jape la konsa? Wè, ou ka di m ap jape vre paske m ap pale avè w, se yon chen w ye, si w ka gwòs fanm pou di w p ap okipe pitit la, se ou sa plis ke chen. W ap okipe l wi. M di w pa bezwen fè tout sa sou. Ou wè ti bòl ble w gen kakin li an? Ou mèt tèt frèt, li p ap kraze l. L ap toujou kite l. Kòman ti bòl ble a, on ti grangou m ye? Kòmsi m ap pale ansanm avè w, ou gwòs tifi an, ou pa vle okipe pitit lan. Ti bòl ble sa yo, ou k ranpli l manje lè m vin manje lakay li? M wè w fokis sou bagay okipe pitit, okipe pitit. Sa k ou pa al vann sèl, ou al vann pistach anba mache anba? Konprann? Avè m w ap pale konsa? Sa vle di w panse si m pa t gen kran m t ap vin kanpe devan w la? M t ap vin kanpe devan w la? Oh, m pa moun manzè, fè m konprann ou. Oh, apa w lach ou ye? Apa w ap vin ban m kou, w ap pouse m kote pa gen moun? Yo, mwen la, ou sou teritwa m. Ou byen dwe respekte m la, oke? M sonje la te gen wòch. M fè erè, m vin goumen avè w yon kote k pa gen wòch. Ban m ba w ton ou fè teritwa. Mesye o. On bon moun mwen ye, ou mèt remèsye m wi. Paske wè la, m te ka tiye w la. M te ka tiye w, m vin goumen avè w kote k pa gen moun, m pa vle goumen avè w la. Paske m s on moun wè lè w wè m nève, lè w wè m okside, m ka tiye w. Pa vini non, pa vini, fò kite m fè sa m ap fè yo. Ou refrape m ankò?